Li pale avè nou klè. M te ka fè yon live, mwen m vle fè videyo a, m panse videyo a ap rete, e gen anpil moun ki pral share li, reshare li, e pou fè mesaj la pase. M s on militan rap kreyòl. Mwen s on animatè rap kreyòl, e m se youn nan figi anblematik rap kreyòl, e se youn nan animatè ki pi enfliyan. Depi m pale, tout moun konn sa l ye deja. E m te pase nan Guy Wewe. Nou konnen gon pakèt bagay ki toujou ap pale sou entènèt la. E lè y ap pale tou, men lè yo jwenn bon vèsyon an, gen moun mas ap sòti nan figi yo. E gen de bagay m toujou ap tande. Paske mwen m toujou ap di nèg yo e nan revizyon m ye, paske gen de bagay mwen tande yo, chak jou m retande yo, chak jou m vin abitye avè yo, e yo pa fè m ni cho, yo pa fè m ni frèt. E m te jije bon lè m te pase nan Guy Wewe a, Guy te poze m yon kesyon, m te reponn kesyon an avèk sans, m te reponn kesyon an avèk anpil prekosyon, e m te reponn kesyon an tou avèk tout verite, paske m s on nèg ki san filtè, m s on nèg, lè m ap di yon bagay, m just di l m fini, m pa nan kache men voye wòch. E nou toujou ap pale menn, e nou toujou ap pale off mic, bagay animatè 1000 goud la s on fistrasyon li ye. E s on gwo bout tonton fistrasyon, e gen anpil moun ki konnen l, paske pa gen moun ki ka pwouve sa. E m ba yon moun defi, pa gen moun ki ka pwouve sa. Paske Ayisyen men kijan yo ye. Ayisyen, lè yo pa konprann yon bagay, lè yo pa ka jwenn bout bagay la, yo toujou vin avèk yon bagay pou yo detounen l. Paske mwen, mwen se yon nèg, e m abitye a fòs sa yo, lè yon pòt fèmen, gen 10 000 lòt pòt ki toujou ouvè. Y ap toujou pale, menn. E m te toujou di nèg yo konsa, pè a pa janm manje balèn nan. Paske pè a pa manje balèn nan vre. Yon nèg ke w vle l ou pa vle l, se sa nèg yo ap fè. E tou, pa gen yon nèg ki travay gratis. Yon nèg se travay w ap travay, yon nèg se pa sèvis ou vin rann, gen jan ou jere biznis ou. E chak moun jere biznis yo jan pa yo. E mwen menm mwen se yon nèg tou ki jere biznis mwen diferan, e gen yon pakèt nèg mwen train yo, mwen ba yo seminè, kijan pou yo jere biznis pa yo. Paske pa bliye, e jan m te di l la, pou yon animatè rap se yon gwo fado ou met sou tèt ou. Se yon papa ki gen yon pitit, pitit la pa gen lòt moun, ou oblije fè tout sa w gen pou fè. Se yon militan, se yon nèg tou k ap travay, ki ap pote yon gwo bout tonton fado. Lè yon nèg di l se animatè rap kreyòl. Men nou menm nou renmen l, nou ancheri l, nou fè sa nou fè ladan. E gen de seri bagay m toujou ap eseye konprann. Lè m konprann yo, m vin konprann yo pi byen toujou. Aprè m fin fè live la, m te di yon pakèt bagay, Sajès pran bagay la pèsonèl. Which is it's ok, nèg la gen dwa pran bagay la pèsonèl, sa e bagay ki gade l. Men sa m vle fè moun yo eseye konprann, mwen vle fanatik yo konprann, lè on nèg ap eseye fè sanblan avèk lè on nèg real nan sa l ap di a. Lè m te di pa gen ankenn nèg ki gen kontak Wendyy ki cool a Wendyy a, se pa on manti m bay, se on bagay ki verite. Wendyy pwouve l nan tanperaman l, se konsa nèg la ye, which is it's ok. On nèg gen dwa pran pòz sou moun li, on nèg gen dwa pran pòz, oh m gen kontwòl this, m gen kontwòl that. Pa gen ankenn nèg ki gen ankenn kontwòl vre. Lè on nèg se on medya oubyen lè on nèg se on blogè, lè on nèg se ap fè travay li, lè on moun vin kote w, ou ka vin zanmi moun nan, konsa moun nan pa zanmi w paske w ba l on entèvyou. Tout atis mwen bay entèvyou yo, m pa zanmi yo. Men gen k vin fanmi m, gen k vin ekip mwen, gen m konn abitye travay avè yo. Paske m wè misye ap eseye fè on kanpay, tankou la Wendyy se avè m l ap pale, l ap mete m anfas chinwa, ou ranmase pwen sesi, ou ranmase pwen sela. M pa, I don't get it. M pa ka konprann pou m ta nan zen avèk on atis ki pa site non m, pou m ta nan zen avèk on moun ki pa menm site non m. Nèg la di medya 1000 goud, medya 1000 goud la, nèg la gen dwa di sa l vle, paske nèg la granmoun. Men lè nèg la ap eseye fè oh, ranmase pwen, mèt pwen, ranmase pwen. Which is, m konprann sa. Paske tout nèg gon w jan pou yo chache view mete sou yo, pou yo chache limyè mete sou yo. Mwen menm, m se yon nèg ki diferan. E chak sa m ap di yo, m ap di yo depi lè m nan radyo. M se sèl nèg ki pa janm switch. M se sèl nèg ki pa janm chanje diskou. M toujou gen yon sèl diskou. M se sèl nèg tou ki toujou menm jan m te ye a. E tou sa m ap eseye fè nou konprann, m ap eseye fè nou konprann tou, m pa vle yon nèg pran Sajès pou animatè. Sajès pa animatè rap kreyòl. M pa vle yon nèg pran Sajès pou yon sipèsta rap kreyòl. Sajès pa sipèsta rap kreyòl. I'm sorry, I have to tell the truth. Yon nèg gen dwa fache. M pa vle pou yon nèg pou Sajès son, li panse l son star rap kreyòl. Pi presizeman, paj Sajès la pi popilè ke li. Sajès gen dwa parèt yon kote yo pa konn si e li menm. Sajès gen dwa parèt yon kote yo pa konn si se li menm. Se pa tankou la li fè travay li vre. Paske animatè rap la gon jagon pou genyen. Animatè rap la gon slang pou genyen. Animatè rap la gon sètèn abilite pou genyen. Men w ka vin yon animatè rap. Men tou, pozisyon sa Lens met tèt li a, li pa nan pozisyon sa vre. Ou pa gen kontwòl ankenn game. Ou pa mèt game. Ou pa bezwen ba tèt ou manti sa. Ou pa sipèsta game. Ou pa animatè game. Ou se yon blogè ki enfliyan, ki gen yon paj kote lè moun poste paj la gen trafik sou li. Sa vle di gen nèg ki pral di a se si se la. Baz m pa pran anyen pèsonèl. M toujou pale facts. On atis gen dwa se konsa li ye, li pa nan deal avèk okenn moun menn. Sa vle di oh m ap gad ti bout live sajès la, oh mèt pren m ase pren. Wendyy pa t tire pren. Si Wendyy te site non m t ap site non Wendyy, m t ap di this, that and the third. Nèg la di animatè 1000 goud, gon pakèt nèg k ap dis dis, k ap dis dat. Mesye ban m eksplike nou byen. Gen de seri de moun ki la ki ka pale de rap kreyòl la byen. M se youn ladan yo. Gen de seri de nèg ki ka pale nan rap kreyòl men yo pa aktif sou rezo paske yo gen lòt bagay y ap regle. Nou popilè sou rezo sosyo men nou pa popilè atè a vre. Yo gen dwa lage nou yon kote pa gen moun ki konnen nou. Yo gen dwa al yon kote avè nou pa gen moun ki konn si e nou menm paske paj la pi popilè ke nou. On nèg gen dwa pa vle dis, on nèg gen dwa pa vle sesi, on nèg pa vle sela, men Obenson rete animatè ki pi enfliyan nan rap kreyòl. Depi m pale, tout moun ap di dis, tout moun ap di dat. Depi m pale, ap toujou gen plenyen. Men tou m pa vle on nèg panse, oh, nèg yo se dis, tout nèg ap fè menm sa Obenson te konn fè lontan. Pa gen ankenn nèg ki travay gratis. Pa gen ankenn nèg ki travay gratis, ki di yo menm se mèt game m ap pwomot gratis. Tout nèg touche nan men moun. Menm teyorèm nan, pè a pa manje balèn nan. Men gen dwa gen nèg ki panse lè l sou entènèt la, l ap fake moun. Oh, m gen kontwòl sesi, men pa gen nèg ki gen kontwòl anyen. M te ka fè menm jan an tou, bon m byen ak tout atis yo. M te ka fè menm jan an tou, m gen kontwòl. Non, ou pa gen kontwòl anyen. Pa gen nèg ki gen kontwòl, se foulay nèg yo ap fè menm. Pa gen nèg ki gen kontwòl, ki te di m te gen kontwòl sesi, m te gen kontwòl sela, m te gen kontwòl se lòt bò. Sa vle di mwen menm mwen fè videyo sa pou m fè moun yo konprann, mwen lè m pale, m pale reyalite. M pale sa m viv, m pa pale sa m wè nan liv, ni sa m ap gad nan fim. Tout sa m di yo se de seri de facts mwen viv oubyen se eksperyans pa m mwen fè. Sa vle di, on nèg gen dwa panse Obenson nan chanje, men m pa janm chanje. M gen dwa on ti jan pi gwosi, figi a vin pi pèch, ou wè m on lòt ti jan. Men baz, lè wè nèg la pa t nan anbyans nou te ye a, li p ap konprann kisa sa vle di. Paske pifò nèg sa yo se fenn nou yo ye. Se fenn nou nèg yo ye menn. Kounye a nèg la gen dwa ap monte kòlèt li akoz de rezo sosyo, which is it's ok. Men ou panse si y ap pale de rap, m wè nèg sa yo chita, m ap fè yo leve ban m chèz la pou m chita. Paske se Obenson. Si m rive yon kote, y ap fè 2 moun antre pou rap kreyòl. E Obenson y ap fè antre. Kounye a sa lòt moun nan pral di? Nèg yo pa gen langaj la vre, nèg yo pa konn sa yo ye. Nèg yo just still ap aprann toujou. Nèg yo an vwa de devlopman. Nèg yo still on training. Ou konprann sa vle di m pa vle nèg yo panse oh nèg la va mete m anfas chinwa, oh sesi, sela. Non, pa gen anyen ak kenn moun k ap travay pou rap kreyòl. Nou bezwen tout moun, men nou bezwen chak moun nan plas li. Nou bezwen chak moun konn sa yo sipoze fè a. Paske imedyatman ou misplace, ou al yon lòt kote, w ap outshine paske sa pa travay ou. Si yon nèg ka di nou pa bezwen sajès nan biznis la, it's ok. Gen pafwa m pa sou pale nan radyo, sajès kenbe, li poste, li di, li dat. Men, jan l ap pran pòz li a, l pa konsa. Jan l ap pran pòz li sipèsta, li gen kontwòl tout game nan, e pa vre, manti l ap bay. Se poutèt sa nèg yo fache a, men. Pa bliye Hip Hop Street ap tounen. Mesye, bagay yo pap fasil non. Met granmoun sou nou paske se konsa l toujou ye menn. Mwen m pa gen anyen pèsonèl avèk ankenn nèg. M ap di sa m ap di a jan m ap di l men gen de nèg jan yo panse yo a yo pa konsa vre. Yo pa konsa. Yo lwen de sa y ap di a. Paske pa gen nèg ki mèt sesi, mèt sela. Paske si w pa la gon moun k ap di. Si m t ap di m mèt. Bon si m t ap pale de mèt. Mesye si m t ap pale de mèt. M fou baz. E nèg yo pa konprann tou menn. Gras a Robenson gon pakèt atis ki blow up. Gras a Rapwoche, gras a Hip Hop Street menn. Mesye met granmoun sou nou tande. M nan zòn nan tande pè a pap janm manje balèn tande mesye. M toujou di nou rad tig la pap janm bon pou chat la. Nou menm se chat nou ye mwen m se tig.